Hi guys, sa se uityèm vide etap la. Nan videyo sa, tou senpleman nou pral montre w kòman pou kapab log out. Pa egzanp, pou fèmen site la e kòman ou menm pou reantre sou li ankò. Now maintenant, sa li kapab, ekran an parèt diferan nan telefòn ou an, men se menm pwosesis lan. Ok? Now maintenant, sa w gen pou fè, lè w rive la, le plus souvent, ou, lè w navige w ap wè sa a konsa. W ap toujou wè l konsa. Gade bò goch la konsa. Ok? Alright. So, li trè enpòtan pou konprann sa. Now, nan uityèm etap sa a, sa w fè, ou klike sou twa pwen sa yo, oubyen more. Ou wè l la, kisa k pase? Ou senpleman klike sou kisa? Log out. Ou klike ankò. Baton. Ou sanse fini, ou fin fè sa w ap fè, ou log out. Poukisa w log out? Pou lòt moun pa vòlè e credential ou, a vle di vòlè username ou, email ou, paske si w kite l, paske m pa gen, mwen menm m fè l, m pa konn konbyen moun k ap itilize entènèt lakay ou. La, epi m klike sign in, ok? Ankò yn fwa, m antre. Now, se nan uityèm videyo sa, se konsa ou sign in, se konsa ou sign out, oubyen ou klike sou twa ti pwen sa, epi tou klik sign out. Se konsa. Now, maintenant, nou pral tounen pou nevyèm.